Ok, zanmi Facebook, zanmi YouTube, jodi a nou pote yon bèl videyo, e yon videyo ki vrèman enteresan pou ou menm k ap sèvi ansanm avèk pwogram ki rele OBS Studio, e ou menm tou ki poko ap sèvi ansanm avèk li, nou vin montre w kòman ou kapab pataje ekran telefòn ou avèk ekran laptop ou sou pwogram ki rele OBS Studio. Se osi fasil, pa bliye OBS Studio se yon pwogram ki konplètman gratis e ki vrèman pwofesyonèl. Donk jodi an nou vin la sèlman pou n kapab montre w kòman ou kapab pataje ekran laptop ou ak ekran telefòn ou, de manyè aske ou menm ki pral fè yon live Facebook, YouTube kapab fonksyone ansanm avèk li. Pa bliye majorite YouTuber k ap fonksyone nan moman sèvi ansanm avèk OBS Studio. Non sèlman pou fè transmisyon, men tou pou fè grab, anfèt anrejistreman videyo. Donk se osi senp, nou pral montre ou menm kòman ou kapab fè ou menm tou pou fè yon live trè pwofesyonèl. Nou kapab remake ansanm avèk mwen la, mwen gentan gen OBS ki ap pataje ekran sou laptop mwen. Konsa ou menm tou ou pral gen pou fè menm posiblite sa ansanm avèk mwen. Mwen pral montre w kòman ou ka fè pou w fè tout pwogramasyon yo, pou w aktive tout sa w dwe aktive, pou w kapab abouti a yon pataj dekran trè pwofesyonèl, non sèlman kote ke w ap ka transmèt li live, w ap ka fè yon anrejistreman videyo. Se osi senp, bi nou jodi an se sa. Nou pral montre w tou ki aplikasyon ke w dwe telechaje sou telefòn ou ki pral pèmèt ke ou kapab fè pataj ekran sa trè pwofesyonèl. Gen anpil aplikasyon se vre, men nou pral montre w kiyès nan yo ki pi resan pou ou telechaje. E anplis, avan menm nou kòmanse, n ap mande ou menm ki poko gen VLC telechaje sou laptop ou, li enpòtan pou w telechaje l. Non sèlman pou OBS la, men VLC se yon lektè ki enpòtan pou gen sou laptop ou paske li pèmèt ke ou fè bon lekti sou laptop ou, swa avèk yon videyo oubyen yon odyo. Donk se vrèman enpòtan. Donk nou pral kòmanse, nou ka remake ansanm avè m mwen deja gen OBS mwen ki byen e bèl pwograme. Donk konsa ou menm tou ou pral gen posiblite pou fè l. Donk pou kòmanse, mwen prale trè senp ansanm avèk nou. Mwen pral dezaktive telefòn mwen ki deja pwograme sou OBS lan pou nou kapab wè ki detay, kòman m pral fè pou m abouti ak ansanm de demach yo. Ale avèk mwen, mwen pral efase sa. Mwen efase l. Kounye a, mwen pa genyen l ditou. Donk nou prale pou nou kapab kòmanse a zewo ansanm. Ok, vamos. Kòm mwen gentan gen yon sèn ki kreye, se premye demach pou m fè. Jodi a m pa vin montre nou kòman nou kapab e tout opsyon ki nan OBS la. M pa vin montre nou sa jodi a, men m sèlman montre nou sa ki gen rapò avèk pataj ekran. Donk, premye bagay ke nou dwe fè, nou dwe gen yon sèn. Pou n fè sèn nan, n ap sèlman klike sou opsyon plis lan. Opsyon plis sa ki nan bò goch la. Epi l ap ban nou aksè pou n kreye yon sèn. Pa egzanp, si m t ap kreye youn, kòm mwen p ap kreye l, li t ap ban mwen aksè pou m kreye l e m t ap vin mete non an la. Kòm mwen p ap kreye l, mwen cancel li. E mwen ap vin nan dezyèm opsyon an, kote ke m pral mete yon sous. Ok, mwen ap klike sou siy plis la. Mwen klike sou li, li pral ban m posiblite pou m mete yon sous. Li ban mwen fenèt sa lè m klike sou li. De nouvo, men li. Mwen klike sou li, li ban m fenèt sa. Nan fenèt sa, li ban m ansanm posiblite sa yo, ansanm opsyon sa yo. Men, m bezwen sèlman youn nan yo. M pa p rete nan yo toujou di an, nou pa vin fè videyo a pou plizyè bi. Ann rete nan sijè nou ki se pataj ekran. Pou n pataje ekran, n ap vin nan opsyon ki di Fuente de video. Anfèt, pa m nan an espanyòl, laptop ou a gen dwa an anglè, fransè ap toujou ba ou menm bagay la. Il suffit que ou konprann ki kote Fuente source VLC pa w la ye. Se sa fè mwen mande nou pou nou telechaje VLC mete sou laptop nou paske otomatikman nou gen VLC li senkwonize ansanm avèk laptop nou, ansanm avèk pwogram VLC a. Dizon ansanm avèk pwogram OBS la, padon. E mwen klike sou li kounye a. Lè mwen fin klike sou li, li pral ban mwen posiblite pou mwen renome travay ke m pral fè a. Li enpòtan pou nou renome l paske pou nou kapab sonje ki travay nou gen nan chak fichye. Mwen ba li yon non. Mwen pou klike sou opsyon aksepte. Mwen fin aksepte. Li ban mwen fenèt sa. Nan fenèt sa, li ban m opsyon sa yo. Premyè opsyon an li kwoche, m ap kite l kwoche. Dezyèm opsyon an pa kwoche, m ap kite l konsa. M ap vin nan twazyèm opsyon an e m ap chwazi dezyèm eleman. Rezon, lè n ap fè yon live oubyen nenpòt sa n ap fè sou telefòn nou, dèfwa telefòn nou konn etenn. E si toutfwa li etenn, nenpòt lè li limen ankò, l ap rekòmanse nòmalman. Si nou pran youn nan lòt yo, li ka tou rete pa fonksyone. Mwen chwazi dezyèm nan. Mwen pral vini nan bò dwat sa, nan sin plis lan. Mwen pral klike sou li. Lè m klike sou li, li ban m 3 eleman. Nan 3 eleman sa yo, m ap pran dènye a, ki se ajoute yon URL. Ki kote mwen pral jwenn URL sa? URL sa, m ap jwenn li nan pwogram ki rele Screen Stream Mirroring. Se ladan l m ap jwenn li. Nan pwogram ke m pral montre nou pou nou telechaje a. Jan m di nou, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. E n ap jwenn li pou nou kapab telechaje l. Enben, se la m pral jwenn URL la. E se li menm ki pral pèmèt ke mwen konekte laptop mwen ak telefòn mwen an de manyè inalanbrik san okenn kab. San okenn kab USB, m ap fonksyone avè l nòmal. Lè m klike sou opsyon sa, li ban m posiblite pou m mete URL la. Pou m mete URL la, si m pa t gentan genyen l kopye, mwen kapab annik ale sou telefòn nan, mwen gade URL la e mwen ekri l jan l ye nan telefòn nan. Ok? Kòm mwen gentan genyen mwen pou m te ka fè rakousi a mwen menm, m ap just kole l byen rapid. Ok? Men ni, nou ka remake gen moun k ap fè l e ki dèfwa bouche URL la, mwen menm m kite l konsa e pa gen anyen grav. Mwen aksepte, yon fwa m aksepte, nou wè li gentan vin parèt anba la. Mwen pral aksepte yon dezyèm fwa, men ni, epi mwen sanse gen telefòn mwen ki pral konekte avèk VLC a. Men kounya la, pou li konekte avèk VLC a, dizon pou li konekte avèk OBS la, mwen pral gen pou m klike sou opsyon sa a. ki di tranzisyon. Ok, yn fwa mwen klike sou opsyon tranzisyon an, tranzisyon an fèt nòmalman, ou pral wè pati sa ki nan bò goch la pral gen telefòn mwen e nan bò dwat lan tou li pral vini afiche. Ann ale ansanm avèm nou pou nou wè kòman sa ye. Ann swiv. Ok, mwen klike sou tranzisyon. Otomatikman, men ni telefòn mwen konekte. Pou n kapab wè efektivman se telefòn mwen konekte, m ap fè yon ti retounen pou m kapab montre nou. Ok, men ni, men telefòn mwen. Telefòn mwen konekte ansanm avèk li. E yon bagay ki enpòtan pou m di nou, nou wè telefòn mwen konekte ansanm avèk OBS an de manyè trè fasil, men yo dwe genyen menm rezo entènèt. Wi-Fi mwen konekte sou laptop nan, laptop la, dwe se menm Wi-Fi sa ki konekte sou telefòn nan. Se rezon sa ki fè ou pral konekte, sinon li pap janm konekte. M ap ouvri aplikasyon sou telefòn mwen pou m ka montre nou ki aplikasyon nou dwe telechaje. Aplikasyon an rele Screen Stream Mirroring. Men ni, se aplikasyon sa m rekòmande nou telechaje. Jan m di nou, m ap mete link lan nan deskripsyon pou nou ka telechaje l pi rapid. Nou ka pran ti gade avè m pou nou wè meni tout ansanm eleman ki nan aplikasyon an. Ok. Ebyen, modpas oubyen URL mwen sot di nou talè an, men kote n ap jwenn li. Yn fwa nou konekte OBS nou ansanm avè l, URL lan vini anba la. Nou wè l? Nou jwenn yon ti bouton jòn, yon wouj, twazyèm pozisyon an ki parèt devan yon paramèt, ebyen se li menm ki URL la. Konsa ou menm tou ki vle fè menm rakousi mwen fè a, w ap gen pou vin pran link lan, jan m sot fè l talè a, pou m kapab just kopye l san m pa oblije pran tan pou m ekri. W ap vin pran link lan la pou kopye l, epi apre ou pral vini pou gen pou fè pou kole l nan espas ke yo ba ou a san okenn pwoblèm. Donk se premyè demach lan sa, telefòn mwen fin konekte, epi kounye a mwen pral kadre telefòn mwen byen sou ekran. Pou mwen fè sa, m ap fè klik dwa sou imaj telefòn nan, men avan tou, m ap mete telefòn mwen sou mod wotasyon. E lè mwen mete l sou mod wotasyon, nou pral wè li pral rotate nòmalman jan li parèt nan telefòn nan. E kounya la, mwen pral fè klik dwa sou li. Pou m fè klik dwa sou li, mwen prale nan opsyon ki di transfòme. Ok, mwen vle nou wè ansanm avèk mwen. Opsyon transfòme. Lè m soti nan opsyon transfòme a, mwen ap vini nan ajuste d'écran. Men ni, kite nou wè ansanm avèk mwen. Trè byen. Lè mwen klike sou li otomatikman, li ajiste ekran nòmal. E kounye a la nou wè li poko parèt nan dezyèm bò an. Pa bliye premyè pati sa, se la n ap fè tout travay ke nou dwe fè yo, aprè pou l vin parèt la. Men pou l parèt la, yn fwa nou konnen nou gentan fin set up pati sa, ebyen nou klike sou opsyon tranzisyon. Lè m klike sou opsyon tranzisyon, rapid li pral chanje epi travay mwen an ok. Donk kounye a la, ban m fè yon ti defile m kapab montre nou link lan pi byen. Men ni, swiv avèk mwen, men link lan nou pral gen pou nou pran pou nou fè travay nou an trè byen. Se osi senp ke sa. Swiv avèk mwen e ansanm eleman ki genyen nan. Ok. Pa egzanp, si mwen retounen mwen di m pral li yon videyo, mwen ale sou YouTube, mwen klike sou YouTube, mwen chwazi yon videyo. Swiv avèk mwen byen. N ap wè otomatikman videyo m pral li an pral parèt sou ekran laptop mwen sou pwogram ki rele OBS la san okenn pwoblèm. Ok, malgre mwen pral jwe videyo a, men fò m di nou tou ke mwen pral mete l sou poz nan fason pou m kab evite dwa dotè. Videyo mizik lan, li pa pou mwen, donk m oblije poz mizik lan de fason aske pou m pa gen pwoblèm avèk dwa dotè. Donk se enpòtan ou menm tou ki pral fè yon videyo sitou pou respekte dwa dotè. Paske se ansanm de prensip ki genyen pou kapab respekte yon travay ki pa pou ou. Pou rezon sa ou pral wè mwen pral bouche yon pati nan videyo a pou m pa pran tout videyo a konplètman. Donk m espere nou trè konpreyansiv nan pati sa. Tou senpleman gade videyo a nan pwen ke nou kapab gade l la. Lesansyèl, sa k te enpòtan se pèmèt ke nou wè videyo an jwe e nan fòma ki nòmal la, jan m ta swete l parèt pou nou an. Donk se konsa l ye. Ok. E si nou wè m fè parèt OBS Studio an sou li, e se yon fason pou m kapab evite dwa dotè. Mèsi pou konpreyansyon nou. Just rete gade. An background nou kapab wè videyo an ap jwe nòmalman. Ok, mwen poz videyo an kounya, li stop. Ok, Jan m sot di nou an la, mwen pral montre nou kòman nou kapab ekri yon tèks anba live la. Ke se swa yon tèks ki gen animasyon, ki ap defile, ou yon foto n ap mete sou fòm animasyon, mwen pral montre nou de posiblite genyen pou nou mete yon tèks k ap defile anba live la. Trè souvan, moun y ap fè live la, nan moman ou ka remake sa, moun nan bezwen poste kont PayPal li, li mete l, Zelle, Cash App. Si ou menm ou pa gen yon grafik ki ta fèt pou sa, pa enkyete w, w ap gen posiblite pou ekri l de manyè trè pwofesyonèl anba live la e n ap montre w. Pandan telefòn ou ka nenpòt distans, depi li toujou konekte sou menm Wi-Fi la, w ap toujou kapab fè menm travay yo. Donk, n ap montre w, se senp, pou ekri yon tèks, w ap klike sou opsyon sin plis la ankò. Li ba ou ansanm eleman sa yo. Lè li ba ou ansanm eleman sa yo, nou pral montre w de posiblite genyen. Premye posiblite a se tèks, ou kapab ekri yon tèks nan espas sa. E nan dezyèm posiblite, nou pral montre w tou lè de, ou kapab vin ekri yon tèks nan opsyon sa ankò. Ann rete nan premye opsyon an avan nou retounen sou dezyèm nan. Mwen klike sou li, li ban m posiblite pou m chanje, pou m modifye non tèks sa ki ekri a, mwen modifye l. Li m kite l konsa mwen menm, mwen pral ba li yon non. Li ban m posiblite pou mwen ekri. Mwen pral ekri yon bagay, pa egzanp, mwen ekri, m ba li yon espas. Ok, m bezwen sa m ekri an. Men ni. M kapab wè pi byen. Men sa mwen ekri a. Donk, kounye a ou menm ki te genyen yon achiv ki gentan genyen swa logo oubyen yon grafik, ebyen nou t ap just vini nan opsyon sa, ou t ap chwazi l nan opsyon sa, ou pran li, ou mete l nòmalman, t ap ba w opsyon pou w al chèche l nan achiv kote li ye a. Kòm nan moman se montre n ap montre kòman ou kapab ekri yon tèks, nou rete nan opsyon sa. Kounye a la, tèks sa mwen fin ekri a la, mwen di mwen pa bezwen koulè sa. Li koulè blan, m pa bezwen, m di m ap mete l yon lòt koulè. Kisa m pral fè? Ebyen m ap defile desann. Men koulè blan ke mwen ekri avè l la, ebyen m pral chwazi sou opsyon ki di chwazi yon lòt koulè. Mwen klike sou li, li ban m lis koulè sa yo la. Men ni, mwen chwazi yon koulè. Donk m chwazi yon koulè, mwen menm m chwazi wouj, m pran wouj. Ok? Otomatikman nou wè pwofèt Gabriel, Gabriel la li chanje an koulè wouj. Donk kounye a la mwen di anba koulè sa, mwen bezwen mete yon fon. Men se yon fon ki pral pèmèt ke pwofèt Gabriel la parèt pi vizib. Sa li pral enpòtan pou menm pou konnen ki koulè ki ka marye ansanm avèk li pou l parèt byen vizib. Ok, pou nou fè sa, n ap desann, nou defile. Nan dezyèm opsyon ki ban nou posiblite pou nou chanje koulè a, nou klike sou li, nou chwazi yon koulè. Mwen menm ki ta konnen koulè k ap pi byen parèt la se ble, ebyen mwen pran koulè ble. Ok, mwen aksepte. Kounye a, li poko parèt, kounye a mwen pral vin nan opsyon opasite sa, mwen ogmante l. Mwen ogmante l nan nivo ke mwen wè li bon an. Ok, mwen remake, mwen ba li tout. A 100%. Donk mwen di la, li bon. Kounye a, mwen di nan menm pwofèt Gabriel sa m bezwen yon lòt koulè parèt ladan l. Ebyen mwen di mwen pral vin nan opsyon contorno ki siyifi kontou, ebyen mwen pral klike sou li, epi mwen pral kapab chanje oubyen modifye. La li ban m lòt posiblite pou m chwazi yon lòt koulè. Otomatikman nou wè yon koulè blan gentan monte. Si m pa bezwen koulè blan, mwen ka vin la m chwazi yon lòt koulè. Ok. Men m ap kite koulè blan k ap pi parèt avèk wouj la. Ok. Mwen kite l konsa. Lòt opsyon yo pa enpòtan pou nou nan moman, ann rete nan ti nivo sa. Mwen aksepte. Men tèks mwen an kote li parèt. Ok. Tèks sa, mwen ka move li kote mwen vle. Nou wè l? Mwen ka move li kote mwen vle. Ok. Nou wè l? Mwen ka rann li pi piti. Pou m rann li pi piti, m ap, pou m ka bezwen nan size mwen bezwen nan, mwen klike sou li, Mwen ale nan opsyon transfòme, mwen vini nan ajuster à l'écran. Ebyen, mwen pral transfòme li jan mwen vle. Mwen pral transfòme, modifye li. Pardon. Ok. Nou wè sa k pase. Amezi nou pa klike sou li dirèkteman, l ap toujou vle sòti avèk pli a. Ok. Mwen pran Pwofèt Gabriel sa, mwen di m ap plase l anlè la. E pou l parèt nan bò dwat la, mwen oblije klike sou opsyon tranzisyon an. Opsyon tranzisyon sa. Mwen klike sou opsyon tranzisyon, otomatikman, men li parèt nan bò dwat la. Kounye a mwen bezwen pou l gen yon animasyon ladan l. Mwen klike sou menm sa mwen sot ekri a. Mwen vin nan opsyon filtre. Fè klik dwa sou li, mwen vin nan opsyon filtre. Ok. Mwen klike sou filtre, li ban m posiblite sa yo. Mwen klike sou sin plis lan. Li ban m meni sa, fenèt sa, ansanm ak opsyon sa yo. Pe enpòt, laptop ou a an anglè, an espanyòl, an fransè, l ap toujou ba ou menm opsyon yo. Petèt li ka toujou chanje pozisyon, men se toujou menm bagay yo, ou menm ki pou chwazi konnen ou bezwen ekspresyon ki siyifi deplasman oubyen defilman. Mwen menm, mwen chwazi sou defilman la. Ok. Li ban m posiblite pou m chanje non, m ap kite l konsa. Epi, mwen pral chanje l de goch vè la dwat. Mwen klike sou youn nan sa yo, de gauche vers la droite. Amezi mwen avanse l plis, li gen plis vitès, amezi mwen diminye l, li gen mwens vitès. Nou kite l ak vitès sa. E si m ta bezwen l fè de wo an ba, men ni, e de ba an wo, men ni. Donk, m ap kite pati sa konsa. Ya. Epi mwen fèmen l. Mwen fè tranzisyon pou l ka transfòme lòt bò a. Ebyen, men li. Ok. Nan menm espas anba sa, mwen bezwen mete yon ansanm enfòmasyon, keseswa nimewo telefòn mwen, imèl mwen, tou sa, mwen pral fè menm pwosesis la. Mwen fè klik dwa nan tèks, mwen ale, mwen chanje l, mwen ekri. Swiv avèk mwen. Gwosè a, mwen mete chanje, mete. Ok, mwen mete nimewo telefòn mwen konsa. Ki enfòmasyon mwen mete ankò? M pa chwazi mete anyen ankò, m kite l konsa. Kantite sa m bezwen mete a, m te kapab mete l, mwen chwazi kite sèlman sa. Mwen pral chanje l koulè, m ap toujou mete menm koulè wouj talè a, m mete wouj. M mete blan. Kite l blan, ok, kite l blan. Kounye a m pral mete fon an vè. Non, ble. Nou wè li nwa, èske m ka kite l nwa? Ok. La m kite nwa. Ok. Mwen kite nwa. Kontou, kisa m met nan kontou m nan, yon koulè wouj. Ok. Kounye a mwen fin ekri l, mwen pral ba li defilman. Se toujou menm pwosesis talè a. Pa gen anyen ki konplike. Ok. Mwen fè tranzisyon. Byen rapid. Men ni tèks mwen an vin parèt la. Trè nòmal. Mwen ka ba li pozisyon ke mwen vle. Mwen ka mete nenpòt sa mwen vle mete ladan l. Pa gen anyen ki deranje anyen nan sa mwen fè a. Donk mwen swete nou byen swiv ansanm avèk mwen. Mwen di te gen lòt posiblite ki se yon twazyèm opsyon mwen pral montre nou ki se lòt tèks la. W ap klike sou obsoleto. Li p ap nan menm lang ansanm avè m. Men se pa grav. Mwen klike sou tèks la. Ok. Li ban m posiblite pou m chanje l. Se toujou menm bagay yo, menm si m pran, m pa pran twòp tan avèk. Mwen pral ba li yon koulè ankò. Ba li koulè sa, ya, koulè sa. Yon koulè krèm, sa bon. Ya, ok la. Kontou a. Ok, li fè konsa. Ya, se. Kounya, mwen kapab atika li jan mwen vle. Mwen ka pozisyone l kote mwen vle. Si m ap ba li yon defilman de anwo anba. Ok, èske nou wè ansanm avèk mwen? Osi senp ke sa. Pa gen anyen konplike ke nou pa ka fè. Donk, kounye a la, m pral montre ou menm, lè ou fin fè sa, kòman ou pral fè pou ou kapab live. Kounye a, tout sa k ap pase sou telefòn nan, yo vin sou laptop la, e tout sa ki sou laptop la kounye a kapab live. Keseswa YouTube, Twitter, m pa konnen, IG, Nenpòt kote ou vle a, ou ka live ansanm avèk mwen, m pral montre w. Pou w kapab jwenn posiblite pou live, ou prale nan opsyon sa, ou pral nan paramèt. E lè w klike sou paramèt, li pral voye w nan yon lòt fenèt. Mwen klike sou paramèt. Li pran kèlke segond, bloup, fenèt la afiche. Lè l fin afiche, m pral montre w kisa pou fè. Ok, fenèt la afiche. Ansanm eleman sa yo, jan m te di nou an, m p ap montre nou jodi an kòman pou m kapab konfigire yo. Paske videyo an pa fèt jodi an pou sa. N ap rete nan limit nou. Nou pral nan opsyon emisyon. Nan dezyèm opsyon an. Nou klike sou li. Ebyen, nou pral nan premye opsyon sa. La ki ban nou Facebook ak anpil lòt rezo sosyo ankò. Si n bezwen wè tout, n ap klike sou opsyon ki di montre nou tout. Si n bezwen pèsonalize, n ap klike sou opsyon pèsonalize a. E la ankò gen posiblite pou fè live sou plizyè rezo an menm tan avèk pwogram ki rele OBS la. Ou ka fè live la an dirèk sou YouTube an menm tan, sou Facebook an menm tan, Instagram an menm tan, gen tout posiblite yo la sou pwogram sa pou fè l. Petèt nan yon lòt videyo, n ap montre w kòman ou kapab fè tout bagay sa yo. Donk la nou bezwen, se pou Facebook, nou chwazi Facebook, si se pou YouTube, nou t ap chwazi YouTube. Donk nan moman la nou chwazi just Facebook, nou kite l sou Facebook. Ebyen lè nou fini nou fè aplike dabò. Pa m nan gentan fèt deja, sa fè aplike a pa parèt, men ou t ap fè aplike epi ou t ap fè aksepte. Epi li retounen. Kounye a lè w fin gen tout bagay fin byen konfigire, ou avan menm ou live, mwen sijere pou ou lòk pati sa. Paske a nenpòt ki moman ou ka eseye fè yon deplasman san ou pa rann kont epi gen yon deplasman ki fèt ki pa t dwe fèt, kounye a kisa w fè pou lòk li, ou fè klik dwa sou tout ansanm travay ou sot fè la, klik dwa, ebyen ou pral vin la ou lòk travay la. Pa gen moun ki ka vin sou li san l pa t konnen sa yo, pa gen règ ka pase la paske ou lòk li. Chak fwa ou bezwen modifye yon bagay tou w ap delòk li, epi ou travay nòmalman. Wè la, mwen te fè, mwen te klike nenpòt jan m vle sou li. Pa gen anyen ki ka chanje. Nou wè ansanm avèk mwen? Pa gen anyen ki ka chanje. Kounye a la, ou bezwen live, ou pral vin nan opsyon inisyal transmisyon. Epi la, w ap gen aksè pou klike, epi otomatikman li pral. Men link sa, m gon bagay m pa montre nou. M retounen. Ki enpòtan. Lè n retounen sou opsyon sa, mwen pral montre nou ki kote nou pral mete link ke n ap genyen pou n pran sou paj Facebook nou oubyen YouTube nou an pou n kapab mete ladan l. Mwen pa t montre nou sa, ap gen yon klave pou transmisyon an. Chak fwa ou pral fè yon live sou Facebook, Facebook ap ba w yon klave, yon modpas. W ap vin gen pou kopye l pou mete l la. Lè w fin kopye l, w ap kapab fè aksepte epi tout bagay oke. E si w ta fè l sou YouTube tou, li t ap deja senkwonize ansanm, ki t ap yon lòt bagay diferan. Kòm nou p ap montre sa jodi an, ann rete la. Oke, epi w t ap klike sou inisye transmisyon, epi li t ap kòmanse ale. Osi senp ke sa, mwen mande pou nou pataje videyo a, e subscribe, epi sa k gen ankò. Kite yon like, yon kòmantè, si toutfwa nou gen yon videyo nou ta renmen fè sou menm OBS la, nenpòt sa li ye a, nou ka toujou kite yon kòmantè, epi m ap ede nou jan mwen kapab. Osi senp ke sa mezanmi, videyo OBS pa konplike. Ou menm ki gen estasyon radyo, televizyon, k ap fè live sou Facebook, YouTube, k ap fè nenpòt sa w bezwen, OBS kapab ba ou l alèz. Il suffit que sèlman ou konprann. Nan yon pwochen videyo, n ap gen pou n fè plis bagay de OBS la. Nou pral montre kòman w ka konfigire tout bagay. N ap montre tout opsyon yo, youn aprè youn. Ok mezanmi, mwen p ap rete anpil. Tchaw, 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 tchaw.